pa t sipoze ko marye. Fi a panse m gen lajan, fi a panse m toujou chèf, e m pa chèf ankò. Mesye je w, kale je w, kale je w. Nan Bwa Lavil, lavi p ap fè w kado. Aprè tout dega li fin fè nan lokalite Lakay, Kazèk Defo deside al marye ak yon bèl nègès nan Bwa Lavil. Malgre li pèdi djòb ak enfliyans, li deside fè tout moun kwè l ap byen pase. Yon foli ke li pral peye pi devan. Si w pa chofè, pou di m ou pa chofè, monchè. Kòman m pa chofè a? Fout peye w kòb mwen pou moutre m kondwi. Moutre m, moutre m kondwi menm. M pa chofè. W ap voye m al tchwè lari a. M pa chofè. Sa men sa se kle, sa estap, sa estap object. Wi prezidan, fè Fè chèk la Lè l vin dekouvri lavi maryaj, yon maryaj makiye ak blòf, manti, kout ba. Istwa Ketly tou, yon granmoun 40 an ki tonbe damou yon ti jennonm 14 an. Ann swiv sa k pral pase. Maryaj Foli, yon nouvo feyton ki mete an vedèt Kazèk Defo, Ralph, Ti Anbè. Malgre se mwen ki fè devwa, ou fè zewo. Tu es un crétin! Ketly. Jan m konnen m ta pral byen pase la mesye. Moko. Konsa, bègòm di konsa, Rat nan tou, degouden mizè. Mwen, mwen k di rat nan tou? Founa. Avec la participation de Pè Gòm, Malpougra, Pè Kolo. Chak jedi, 7 è nan aswè, sou chanèl YouTube Davidson Cajuste, gade Maryaj Foli. Maryaj Foli. Kiyès ki rele mwen gen barik isi? Pou mwen, mwen papa. Men gwosè mouda madanm ou, mwen pa m nan tou chat, se ti biznis lan m genyen pou m teke l. Vwazen, se a tout bouda m teke l. Tande frè m. Okontrè, mouda m teke l. Mwen pa m nan chèch, se ti biznis lan m genyen, se ladan l pou m fè kòb wi. Si w pran ti kòb, ti monnen an nan men m, fò m ka jwenn li m ba li tou pou dèyè l soti tou wi. Vwazen. Depi talè m gon pipi kenbe m, kote m ka pipi la? Oh mesye, bebe sa tap tchwem oh! Ey, sa w fè la? Hey, piti, hey, piti, Non! Sa gen? Non, sa gen! Non, pa fè sa! Non, non! Non, tale, tale! Tale, tale, tale! Non, non, Sa gen? Tale, tale, tale! Non, mwen gen sida wi! Sida pa sida, m pa konn doulè, m gen materyèl. Oh! Oh! Pa fè sa! Silvouplè, non! Pa fè sa kisa? Non! Vye, vye, vye. Kowonaviris. Yo pipi, mwen gen, mwen pase de yon machin ponm pipi, mwen kontre yon ti gason ki manke fè kadejak sou mwen. Nan zòn nan la wi? Tout bal sa pou la cheri? La, la, dèyè machin. machin. Nan zòn nou maye sa, nan zòn. Ah, m pa konnen. Dèyè machin nan. Dèyè machin nan. Kounye a cheri, ki kote w abite la? Pi ba mwen abite. Se premye fwa wi, nan zòn nan. Premye fwa. Se kote moun ou ta prale? Ou wè mwen oblije ap kouri dèyè w, paske m pa konn sa w gen m te. Mwen pa p vle kanpe ankò. Paske ti gason m te manke kenbe m. Mwen panse se menm moun ki te vle kenbe m nan. Li pa ka pran pou ou. Ok. Pa menm moun nan isi. Dezole, men ou konnen yo te manke fè kadejak sou mwen, m pa t ka oblije kanpe. M pa konn sa cheri. Tande, tande cheri. Tande. Ou pa bezwen gen pwoblèm. M ka ede w. E m ap kondwi w tou, m al mete w pi ba. Ok? Humm epa m touse papa humm kounye a depi w touse frè m tout moun anvi kouri humm eyy ti nana. Wi mesye kazèk. Oh ti nana sa w ap fè la. M nan douch wi mesye kazèk. Oh. Oh mesye kazèk konsa w antre sou mwen m di w m ap benyen. Ti Nana, kote w pase w antre nan douch madanm nan, hein? Pwòpte m ta fè wi mesye kazèk m tou wè ti dlo m benyen wi. Ah Ti Nana, ou pase, ou kite tout chanm, ou pase nan chanm madanm nan, ou antre nan douch madanm nan, tandike gen komòd deyò a, hein, se la w vin lave bodjòn ou, hein? Mesye kazèk, m pa moun menm jan a tout moun, madam nan se madam mwen, m pa ka madam tou? Kounye a, ou vin nan douch madanm nan, w ap itilize dlo madanm nan, savon madanm nan, pat madanm nan, hein Ti Nana, hein? Mesye kazèk nan lavi ou pa konn kote wap tonbe moun pa minimize moun non sa pa fèt non mesye kazèk map pwòpte yon douch tout jounen map pwòpte yon kay m paka fon ti benyen ladann oh oh sa bagay sa ye. Ti Nana se pa sa, sa se pa douch pa w. Si se madanm nan ki te wè w la, ou te ka fout menm pèdi travay ou. Frekan pase w pa genyen. Avan yè la, gade m di w konsa, m bezwen w pou vin, pou m pale w avè w nan chanm nan, ou pa vini. Ebyen, mesye Kazèk, e pa travay m te travay ou peye m pou te bezwen fè yon ti pale avè m nan chanm nan. O wi, m te bezwen w pou m te fè yon ti leson moral avè w. Yon ti leson moral? Hum. Antouka, kite douch la avan madanm nan wè w la, silvouplè. Wi, mesye Kazèk. An kounye a w ouvè de pye w, ouvè de pye w, w ap lave bodyòn ou anndan douch madanm nan. E pa vre? Tande mesye kazèk ap di m ouvè bòdjòm nan map lave l nan douch la mwen bòdjòm mwen bon wi mwen kwè nan sa anvan pou moun antre la se afè m bon. Vwazen, mèsi anpil. Mesye Kazèk, ou anfòm? Ah, sa fè kèk jou ou ban m randevou ou pa janm pote bagay la pou mwen non. Mèsi anpil, men kòb la silvouplè, men kòb la. Non, ou te pwomèt mwen 1000 goud, poukisa e 500 goud la menm ou ban mwen pandan tout jou sa yo? Non, m pa la avè w, w al fè diskisyon lakay mwen, ou manke mete m nan pwoblèm ak madanm mwen, m gen yon ti nèg ki tèlman fèzè. Ou vin prete jodi pou demen, m panse fò ta ban mwen. Se kòb m oblije ofri pou l pa mete m nan lari. Men antouka, mèsi kanmenm. Se 1000 goud la sèlman, e 500 goud sèlman ou ka ban m. Pa gen pwoblèm. M pa ka prete w, m pa ka prete w. E m pa lò avè w, m di w konsa, minis la te gen pou l ban m kòb la. E se kòb la, se kòb la minis la pa t janm ban m. Men vye bag la chèf, mèsi. Mèsi, mèsi chèf, m kontan wè w, mèsi. Mèsi anpil. Bon bagay. Bon bagay. M espere w pa tounen la ankò. E kounye a ou move, lè w ta vin pran l lan mò te saj wi. Kounye a w wè jan w nève. Ou wè jan w ap fè kòlè, pa vre? Tan nou gen odas bann chèf. Ay sa fè mal anpil wi ti pitit. Ou rive cheri? Wi mwen prèske rive wi. Ok m kontan wi. Aprè sa kounya kòman wap fè pou mwen ankò la? Ahh pa yon nimewo telefòn? Nenpòt fason cheri. Ok pa gen pwoblèm. Mon konpè kòman w ye menm? Bagay yo tèrib nan menm. Sa w gen la mon konpè? E setan wi m genyen depi m pa gen madanm. Ebyen m konn sa wi m konn madanm. M gen setan depi m pa fè yon ti elikoptè. Oh ou pa chache youn menm mon konpè? Ah se poutèt sa ou wè m te di w m bezwen w nan wi. M pa gen de bagay ke m ap chèche. Sa w ap chèche la mon konpè? Ou konnen m renmen kouzin ou wi. Ki, an palan de ki kouzin? E Ketli. Ketli ou renmen menm? Ah c'est la voisine de mon cœur. M pap di w, m pap ba w manti. Hey bon! C'est la voisine de mon cœur, m pa konn kisa m ta ka bay m gen pou m gen vwazin nan. Ah men sa w ap fè la? Sa m ap fè? M pale avè l, m kòmanse di l kèk ti pawòl, m wè l poko konprann men. Lè ou konprann? M ap bay ti pawòl toujou. Sa w ye? Pa gen pwoblèm non, m se yon moun ki likid wi. Ede m non. Mwen, si m ap ede w, fò w jere m. Oh. Fò w jere m, si w ap jere m. Wè. E, makomè, m garanti w. Fè bagay yo mache, m ap ba w 1000 dola cash. Hey! E frè m konpè. Yeah. M pa konn nan depale. Mwen menm se on wi, on non. Une parole, c'est une parole. M alèz avè l anpil. M pral ba l pawòl pou ou, mon konpè. Makomè, kòm ou di m w ap ede mwen, makomè, mèsi anpil. Men m pa konn si l ap vle non, m pral ba l pawòl. Makomè, depi bagay la mache, makomè, 1000 dola cash. Tande? M pral ba l pawòl. Ebyen, makomè, pa gen pwoblèm. Ou entèlijan, ou itilize tout estrateji ou ka. Sa k gen la? Baby, ou sot la? Lakay mwen. Ou pa menm la tou fache pou kisa, cheri? Kòman m pa fache a? Sa w ap fè la? Cheri, se yon bezwen m ta pral fè. Epi l di m pandan m ap fè bezwen an, gon eleman k rantre kote l lan, l ale pou l kenbe l. Kounye a mwen menm jan m wè l ye, m oblije pran l. Kounye a m ap kondwi l, li di m se tou pral rete. Se yon ti boulib m ap ba li cheri, e pa pou anyen. Mwen w toujou ap imilye m pou yon pakèt grenn pwent, yon pakèt zèlvèt. Cheri. M ap kwaze avè w tande. Tande baby, poukisa tout bagay sa yo? Poukisa tout bagay sa yo, m ap kwaze avè w. Ah, ou pa sipoze ap itilize tout de mo sa yo cheri. Epi sa te ka rive w tou. Ou nan lari an tou cheri. Kòm mennaj ou vini l ap pale lèd, ou mèt al avè l. Ann ale. Ok, mèsi. Ban m di w, m eksplike w sa k pase. M pa wè poukisa ou fè tout stipid sa yo. M pa bezwen konnen, m pa bezwen konnen. Non, men ay. Sa m pare pou ou pa konnen. Cheri, m pale avè w deja cheri. Poukisa w pa kwè nan mwen? Kwè nan ou poukisa la? Jodi a pa jou m ditou non. Mwen gen yon ti pepe kenbe m, mwen pase dan yon machin, ti vagabon manke fè kadejak sou mwen. Men kounya, mwen kwaze avèk yon jenòm k ap kondwi m mennen m lakay mwen, mennaj li vini, l ap pale lèd li menm ap trete m de zèlvèt. Bon, sa pou m fè lakay mwen pou m antre. Ya gason, wè sa m fin fè pou al fini. Ou mèt ale, ale regle afè w. Ou mèt ale san di mèsi. Ale mwen sa. Ok, ou mèt ale. Ah, mèt la, bezwen moun, bezwen moun toujou wi. Ba yo lajan. Ba yo lajan nan kay la. M fin rele lwa sa fè kou m fè m mal. Papa! Kiyès sa? Se yon pitit ou. Antre non. Ok. Oh. Gad non tou, dat nou pa wè. Bagay ap fèt byen mari. Dat m pa wè w nan kay la. Monchè, nèg la. Sa k regle menm? Monchè, depi w wè m la, m gen pwoblèm. Gen, lwa w bezwen oubyen mwen menm kote m vini pèsonèl? Dyab la m bezwen. Pa gen pwoblèm non. Tèt chaje. Ay, mwen gen pwoblèm. Se lè mèt la vin pale pwoblèm ou genyen. Enben ok, vye mari. O non lè sen, o non lagè, pa pouvwa de le Pè, de le Fils, de le Sentespri. Papa Bondye nou dlo pou nou te bwè men gen zòm nou pran nou mete l nan ma je kenbe dlo pou mwen gason. Mande gras pou pwoblèm ou, mande pasaj. Gras, gras, gras. Pale mwen sa gason. Pa pouvwa mèt von mèt ton pè mèt jis pa vòlè tan bouchi pa pouvwa gaw ka gaw chite ka gaw dil pa je. Yo kande vini nason sou pa lòm nan vini nason pa lòm nan 42 ras 42 nason. Ho mèt he ho mèt la hadap hadap la he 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 he. He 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 Kiyès ki rele mwen vye barik isi? Mwen papa. He ou menm gason. Wè. Pale mwen sa. Ni ou ke ou ke non ala kòk chante o se malè. Ni ou ke ou ke non ala kòk chante o se malè otan ki ri malè sa se lwa lemonn ye. Hum. Gason. Wi papa. Lòt jou m wè w kraze bòlèt wi. Ah. Wè, wè, wè. Men se pa pou bòlèt la w vini non. Non. Se yon lòt bagay pèsonèl fwa yo vin jere. Si m manti, si m manti, si m manti, m fout kraze baji a. Ah, papa. Si m manti, di m pa manti. Papa gade, ou tonbe a plon. Koze degouden, sa gen. Ah, monchè, lekòl la m soti la. Ah, gen anpil nèg k ap di yo konn fistal avè m, mesye. M ble nèg yo a fistal, ou menm. Ah, ou pa ka fistal ke mwen. Ah, ou konnen, nèg fò toujou ret nèg fò. Enben, ok, m lage chan, wi. Ok, bro. Ok. Gason, mwen gen anpil difikilte k ap pase w. Wi, wi, anpil pwoblèm papa. Gason, wè fanm sa pou genyen se mare pou mare l tande. Se mare pou mare l, pou mete l chita pou tout sa w di l pou l tande. Paske fanm sa l twò bèl ou ka pèdi l. Si l vin konnen jan w ap viv, ou ka pèdi fanm nan. Ou tande? Ah, e pa manti papa. Gade si se manti m ap ba w mèt di m pa manti wi. Oh papa, e pa manti. Mwen se mache w ap mache fè kredi nan tout peyi a pou okipe fanm nan. E fanm nan bèl fanm wi ti gason. Ah, m fè kredi wi papa. Fanm nan bèl fanm. Ou wè ti kòb ou te fè nan wòlèt la? Se ginen w tande ki fè w jwenn li. Ki bò boul la. Ok. E jou a si w te gen gwo kò w t ap kraze wòlèt la plis wi. Oh papa ou mèt di sa fò, sèl 100 goud la m te genyen. M jwe ti bòlèt epi m marye wi. Anbyen gason, wè fanm sa, pou fanm nan pa chape. Se mare pou mare fanm nan, met fanm nan chita yon kote pou l sou kontwòl tout sa w di l se sa. Ok. Gon bagay tou wi gason, Papa. Fò di m wè w pèdi pouvwa w. Oh, m gen 1 an depi m pèdi pouvwa m wi. Di m ba w manti pito non. Non papa, jiska mentnan la a w ap byen pase. Gason! Wi papa. Repete, Founa Jean Baptiste. Repete sa m di w la gason. Ah, répétez dans le nom de ma femme. Founa Jean Baptiste. En ramarant la corde. Founa Jean Baptiste. En ramarant la corde. Founa Jean Baptiste. Yes. Gason! Wè travay sa m fè pou ou a. Se yon travay lajan wi li ye. Wi papa, m konnen. Men vi ke m wè bagay yo pa fin anfòm nan men w. Pa bon menm papa. Mwen se sou kout tèt w ap viv a fanm nan. Oh papa, se kredi m ap mache fè. Se sou kout tèt w ap viv a fanm nan. Nan bòlèt la la, m kòmanse peye kèk ti dèt. Se rezon sa ki fè m ap travay pou jan m ap travay la. Wi papa, m konnen papa. Founa Jean Baptiste, se pa vre? Wi papa. Founa Jean Baptiste kazèk defo k mete w la tout sa l di w se sa. Yes. Tout sa l di w se sa. Tout sa l di w pou tann. Papa, fò m klete bodjòn madanm nan wi. Degaje w. Bon lang kreyòl la. Boubou nan. Degaje w. Tout sa w konnen k p ap fè w byen mete tout nan kòd la. Founa Jean Baptiste. Mwen klete bouboun ou. Ok gason. Ou fini? Papa, m ta renmen klete anis madanm nan. Degaje w gason! Paske ti bredjeng yo frajil deyò a. M gen dwa klete bouboun nan epi yo lage l nan anis li. Degaje w gason! Tout sa w konnen k p ap fè w byen mete tout nan kòd la. Yes. Pale mwa de sa gason. Pale mwa de sa gason! M ta renmen klete dyòl li tou. Paske yo ka lage l nan dyòl li wi. Fè degaje w, mare, mare tout kote k ap ba w pwoblèm, mete tout nan kòd. Gason! Wi papa. Men sa, pou w mete l nan pòch ou, nan bò dwat, nan bò goch ou, sou bò goch ou, tout kote w fè w fè avè l. Tande! Wi papa. W ap chanje rad sou ret se mete l nan lòt rad. Wi papa. Tande gason! Mete 8 janm atè ban mwen. Mete 8 janm atè. Papa, m ap vin peye wi. Sa sa ye la gason? Papa, m ap vin peye depi travay yo byen mache. Anben oke. M fè l pou nonm. Papa, m ta renmen mete yon bagay sou mwen depi m parèt sou yon moun m mande w yon lajan prete pou ban mwen papa. Anben on spiritus pou met sou ou. Gen spiritus pou yo pran lajan. Gen spiritus pou yo pran fanm. Ok papa. On spiritus lajan pou met sou ou. Ok papa. Pa gen pwoblèm gason. Ok. Mwen prale. Pa gad dèyè non gason. Ok. Mesye, men gad Ketli, gad Ketli lougawou. Pafwa jèn medam yo, ou konn se jèn fanm epi, ou pa konn jèn fanm epi se gwo do ba yo. M pa konprann li malad mwen menm. Moun nan w ap ba l pawòl ou renmen e sou ba l frekans se fokis. Èske fokis sa a, m pa konprann li. Li ta petèt se gen dwa lougawou menm. Pa lougawou m pa konnen. Ale non, ale benyen pou ale lekòl la. Vwazen m pral benyen pou ou wi. Non men se pa oh gwosè jèn gason sa Oh. Pa benyen pou kòl monchè. Ebyen ou pa janm benyen pitit la ou kite li kap benyen pou kòl ki fèl pèdi koulè konsa wi. Vwa fòm al benyen vwa. Non mwen k pral benyen vwazen. Mwen k pral benyen. Kite m ale. Ryan? Tati est là. Non, pa di tati, vwazen. Di cheri. Kòman vwazen? Ou genlè etone de sa. J'ai un petit garçon de 14 ans. Tu ne dois pas venir ici pou l gate. Non, m pap gate. Ou pap gate. Men m pa abityèl avèk mo cheri. Vwazen, ou pa bezwen enkyete w. Sa e modpas li ye. Modpas? Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou sa. M pa vle moute tèt ti gason pou l konprann se yon pakèt afè li ye non. Non. Dayè m pa t pase pou tout bagay sa. Ebyen vwazen, pale avèk mwen non. Pwoblèm mwen gen lakay mwen. Yon pwoblèm ou genyen? M gen yon gwo pwoblèm lakay mwen leswa m pa ka dòmi. Oh vwazin! M mande w pou ban m yon ti kote dòmi. Oh vwazin! Vous êtes la bienvenue! Vye manman rat. Vye manman lougawou. Bagay sa fò m sove. Fò m sove. Tèt misye, kote m konn sere kòb sa papa? Oh papa wè, kote m ta sere l la? Tèt misye. Si mete l la mwen pran aprè l. Sa m pou fè la? Poukò m pa ka mete l? Si mete l la mwen pa mete l la. Fò l ta Mwen pran aprè l. Bon m al sere l nan chanm nan pito. Keyla mwen ba l yon rezon pèsonèl, pa vin lakay mwen. Kèlkeswa pwoblèm ou genyen an, rele m nan telefòn, m ap voye kòb ba ou. E fi sa menm li pap konnen w gen pitit? Sa sa fè si l konnen w gen yon pitit papa? Yon pitit pa yon pwoblèm pou sa non. M gen pou m desann Senmak pou m al marye trè byento la ok. Silvouplè m priye w an gras, kèlkeswa pwoblèm ou genyen an, rele m nan telefòn ok. Epi lè w ap pale avè m, pa lè w ap pale avè m nan telefòn, e pa kouri di papa nou, èske w la? Fò w pridan. Oh Epi papa, kounye a pou w ap marye premye pitit fi w pou l pa nan maryaj la, kòman w ap santi w? Keyla, m ap pran tout responsablite w, kèlkeswa pwoblèm ou genyen an. Men papa, marye w ap marye premye pitit fi w wi la. Men m pa di fi a si m gen pitit ok, m pa la avè w ok. Mwen pa renmen jan w ap viv avè m nan menm papa m vle kote w ye a e la pou m viv avè w la. Ou pa alèz? Ou pa nan men manman w la ou pa alèz? E pa manman w te chwazi kite m l al pran lòt nèg hein? Men e papa m ou ye lè m bezwen vin wè w fò m vin wè w. M ap vin wè w mwen menm, m ap vin wè w ou pa bezwen vin wè m, m ap vin wè w ok. Antouka, m pa prese. Nan jou k ap vini yo, m ap desann Senmak pou m al marye. Si w pa gentan wè m, ok, n a pale nan telefòn, ok. Ou konnen papa w renmen w, ou konn sa, papa w renmen w. M pale avè w fò w ka konprann mwen. M di w lè m t ap koze a fi a, m pa t di l m gen pitit. Eskize m wi mesye Kazèk. On sèvis m t ap mande wi silvouplè. Ki sèvis li ye la? On sèvis nocturne oubyen? Mesye Kazèk, ti kòb travay la w konnen, m t ap ba w achte 2 ti bèf pou mwen. De ki ti bèf w ap pale la hein? 2 ti bèf pou m bay gade andeyò wi mesye Kazèk. Ok, pa gen pwoblèm. Ban m kòb la non. Ok mesye Kazèk, m pral chache l pou ou. Dakò. Je t'attends. Hum! Alò, l gen may. Ti kòb travay may, l gentan konnen pou l ban m pou l al achte bèf nan peyi l. Li konn poukisa l vin nan vil la. Men se yon makak mwen ye. Ya wi. Hum! Ay! Bon, ban m al byen kage m la, m desann on kou kleren. Gad byen desann kleren sa la papa. Humm humm. Bon m al kote ti Anbè wi pou n ka set up sou sa n te pale. Kèt mesye. Odèt pitit, kote w wi? E vre pitit. M jwenn yon dyaspora pitit. Ki bò pitit? Sou Facebook. Kap gon bon news pou w la wi pitit. Ki news ou gen pou mwen sa? Bèl bagay serye, pale non pitit. M jwenn yon dyaspora, se yon dyaspora gen kòb. M pral byen pase cheri. E vre? Oh, se sak fè m ap rive konsa. Kalèt janm bezwen w m pa janm wè w m di fòm jwenn avè w paske m gen yon news pou ou. Ki news ou gen pou mwen sa? Se pa yon ti se pa wap tèlman kontan tande l. E vre wi. Wi pale m avè w pitit kijan dyaspora sa ye. M jwenn dyaspora, nou pale, nou pale tout sa m di l se sa. Tout sa m di l se sa w konnen an. M ap byen pase cheri. Se sak fè m ap limen konsa. Hey tèt chaje pitit ou pa konnen mon konpè banm nouvèl ba ou. Ki mon konpè sa? Mon konpè papa Ralph. Se anbè? Wi. Sa l genyen? Li di m li renmen w anpil wi pitit. Zòrèy ki bagay renmen oh. Li di m li tèlman renmen w li fou pou ou, ou konnen madanm li gen 7 an depi li mouri. Li fou pou mwen. Li renmen w anpil ou pa toutan ap pale avè w se vwazin de tou mon kè pitit. Kote m pral a mesye sa ki manje 18 chache espageti sa w menm? Manti, manti, bon ti bagay li ye. M renmen l pou ou wi pitit. Lè fini ou pa pran. Nan ki afè dyaspora w te ye pitit? Enben si w wè sa dyaspora m nan renmen cheri. Oh li menm m renmen pou ou wi cheri. Li menm m renmen pou mwen. Poukisa w pa pran l tou? Poukisa w pa koze avè l? Bon konpè m li ye cheri. Bon konpè m li ye. Ou pa toutan ou toujou ou pral lòt bò a, ou pa janm ap pran ka w, l ap pale avè w. E paske l renmen w. E renmen l renmen w wi. Wi, li renmen w anpil wi. Ou pa tout lè w te al dòmi lakay li a, l ap pale avè w, w ap meprize l. Oh! Fè sa, fè sa pou mwen. Non. Oh, gade, Dyaspora ap travay mwen la cheri. Kounye a dyaspora pran tèt ou nèt. Nèt. Jan w fè konnen si se pa yon dyab li ye pitit. Li pa dyab cheri. Kouman w kwaze avè l ou di se sou Facebook. Wi, wi. Hey! Sis. Ou poko konn non li pitit. Si m ta ba w non l w ap sezi. Kijan l rele? Li rele Jerry. Oh oh! Hey! M pa konnen non pitit. Ah, ou pa ta ka konn sa cheri. Kò pa t janm di m sa. Dat m ap chèche w pou m di w sa m te janm ka jwenn ou. Mwen se sa k fè m vin rankontre avè w la la, paske mon konpè m tèlman fou, li di menm dòmi l pa ka dòmi tèlman l ap panse avè w. Ann ale pitit pou nou bay dyalòg. Humm Cheri. Wi cheri. Al pran yon ti sitwon pou m ka prije nan kleren an. Sa l ap fè? Ale non. Ou pa konprann? Fò w di m sa l ap fè avan pou m al pran l pou ou. Ale cheri. Ah ok! Kèk tan m ap swiv ou la ou pa gen bann. W ap chache bann? Se pa bann m ap chèche cheri. Sa se rara. Ah ok. Banm prije kouche. Yeah. Ok. Lage po sitwon an anndan silvouplè. Thank you. M ap wè aswè a kisa w pral banm. Depi semèn pase la anyen w pa regle. Se ou k fè m pa janm ka gen bann nan wi. Tout jounen w gon seri de ji kowosòl w ap banm anndan kay la, ou fè m frèt. Vrèman m pral fè w cho lòt semèn nan tande cheri. Cheri, wè desepsyon sa a m pran, imilyasyon sa a m pran yè a, m gen pou m leve defi a. Avanyè m rive nan yon restoran, m fin achte yon sòs kabrit m ap manje, m estène, tout moun kouri, menm moun ki t ap vann manje yo kouri cheri. M pa peye yon goud. Kisyon, e kisa k rive w konsa? Ou lage lavi m nan bagay la? Non cheri, sanble bagay kowonaviris la depi w estène kounye a tout moun kouri. Mezanmi bagay sa tèt chaje l ye wi. Ou pa ka touse menm nan lari a. Fò nou chèche konnen solisyon bagay sa wi. Awè m al kote yon zanmi m touse kenbe m pa ka touse, m manke toufe. Men cheri se nou menm wi pou chache yon solisyon avèk maladi sa. Nou pa ka ret chita non. Cheri, maladi sa ou wè gen solisyon? N ap jwenn solisyon. Bon si se mwen menm ki leta m pa ka jwenn solisyon, kiyès ki pral jwenn solisyon? Bon pa gen yon kesyon de moute lotbò al pran swen non. Pa gen ni rich ni pòv non nan maladi sa cheri. Bon, okontrè la, okontrè la, m gen 200 kabann. M poko janm ka jwenn plas sou yo. Jiska mentnan men yo sou lanmè a la wi cheri. Ou gen 200 kabann. Oh, m gen 200 kabann wi cheri, m poko ka jwenn plas pou yo. Menm lopital m poko ka jwenn kote pou m mete yo. Men yo sou lanmè a la. Nèg sa pete pi wo pase mouda l. Pete nan mouda m pa jwe vre non. E a manti vre. M tiye plizyè moun a pete nan mouda m. E a manti vre, men sa fè m poko mouri. Chak tan w pete m ouvri pòt la. M vivan, e sa fè m poko mouri toujou. An palan de sa, kote bag la? An. Oh. Li, m te mete l anba tèt kabann nan. Ou te mete l, piga se kèk fanm ou wè nan lari a, ou mennen yo retire bag la met nan pòch ou pou bag la pèdi non. Cheri, pa gen bagay konsa cheri, oh. Anben, w ap leve al chèche bag la ban mwen anvan m fin pale avè w. Ah, cheri, relax bebe. Kisa w te di pastè a? Sa w te di pastè a? Cheri. M konnen non gason wi. M konnen non wi, bag la kèk fanm li wè l renmen la l sere bag la pou fanm nan pa konn si l marye. Bebe, e pa vre. Pandan m pral benyen epi m retire bag la, m pa vle pou bag la pede ap mouye. Kò la m bay mesye Kazèk achte 2 ti bèf pou mwen. Woy! Anmwey! Woy! Jezi, m pral mouri jodi a, Jezi. Ban m tann lanmò m, ban m tann lanmò m. Jezi, m pral mouri. Pran m tande, nan paradi m prale. Cheri. M ap tande w wi. Hey, Kazèk Defo. Oh. Kazèk Defo vin bale. Kazèk Defo vin bale. Sa gen la? Cheri, li menm tèt li wouj. Gadon bagay bon, men m mele. Wè, li bwè tout bagay la, wè. Wè, li bwè tout wi. Kite rès la la. Cheri. Ou pa k bwè ankò. Ou sonje ke pete m se 3 moun ke l tiye deja. Sa, salòp. Pete m tiye 2 chinwa ou ameriken. Men, m bezwen tiye yon katriyèm moun, m pa kapab. Men se yon ayisyen. Ayisyen tèlman mal pou mwen. Se pa dat m ap bat pou m tiye yon ayisyen ou pete non. Non, men pa lòt moun non. Mwen menm, ou ta bat pou tiye a. Paske mwen, e mwen menm ou toujou ap bay pwoblèm nan la. Kazèk Defo vin pale w kazèk. Bon, gade, ak tèt li, gade. An mwen. Ay cheri. Sa klere. Kazèk Defo vin pale w kazèk Defo. Vin pale w kazèk Defo. Oh oh. Gad bagay. Men nèg. Woy! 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 Mesye kazèk ban mwen bagay la. Sa gen la? Bon, mesye kazèk te peye m non. M pral dèyè l pou m ba l, pou m ba l achte 2 ti bèf pou mwen. Lè m gade m wè moun lonje men l lonje kòb la ban mwen anndan kay la. Anndan kay la gen zonbi ladan l. Anndan kay la gen zonbi? Ann ale, ann ale cheri, gade bagay, ann ale, ann ale. Cheri men ou konnen m pè zonbi. Ann ale, oh kòman gason kay la yo pè zonbi? Ann ale mwen. Mesye kazèk lè sa ye, lè sa ye pran sa mesye kazèk. Ann ale, pa konsa, ou mèt konsa. Men, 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 ale, ale. Ah! Cheri, vini, vini, cheri, cheri, ale. Eh, kibò w wè? Kibò w wè men an? Kibò, kibò? Gade, cheri, pran frè nan pou mwen. Ah, cheri, ale, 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 ale. Bon, leta ye, gade, leta yo pè. Gade leta. Cheri, vin, vin, kout, kout. Ale, ale, vin montre m li non. Kote w wè men an? Kote w wè men an? Ah, ah! Kèt, m wè men an vre, mesye. Kèt. Ah, ann antre, gade, m pa ka gen kay mwen pou m fè, padon. Eskize m, pa gen, ban m pase. Cheri, ban m pase, cheri, cheri. Gade, m ap fout, m ap fout pike l. Eh, eh, si m rive pre l, si m rive pre l, li ka kenbe m. Kèt. Kot zam ou, kot zam ou? Kot zam nan? Mon zam, mon zam. Kote, cheri, sa pa zam non, se pa limen fwa wi. Wi a pa, oh, kèt nèg la sou vre wi. Sa pa zam, se pa limen fwa li ye. Pran pik la pito. Cheri, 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 pran kout, pran kout wa. Cheri, pran men, men sa, sa pi bon. Gade li gade pou pik, men, men, oh. Cheri, kèt. Ale, cheri, ale. Ale, men, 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 men. Ou pa, ou pa, ou pa. Yeah.